m sot chanje m konsa kounya li mye. Kounya m ap rele taksi mwen la pou nou ale. E wi, zadam zadam, nou pral pran lari. M al montre nou yon ti ti pe lari Sendomeng kòman sa ye. Ban m yon ti tan, ban m rele taksi m. M ap vini talè pou nou kontinye ti vlog nou an. M pral montre nou kòman Santiago ye. A talè lè sa. Ay, Dios mío, mira mi universidad. Lamentablemente. ¿Qué estudia medicina? Ah, administración de empresa turística. Ya estoy en mi... ¿Término? Sí, en mi término ya. Estoy dando proyecto de grado ya. Cuando te gradúes, ¿te quedas aquí o te vas? No, me voy. ¿Por qué te vas? Yo tengo que irme. A la derecha aquí. Sí, tú entras en la villa. Entonces tú estás sola acá. Sí, lamentablemente. Lamentablemente. Sí. Qué problema. Ay, Dios. La vida es así. Sí, nada, valor, valor. Eso mismo. Para adelante. ¿Y tú no tienes acento dominicano? Tampoco no eres dominicano, ¿verdad? ¿Verdad? Derecho sigo, ¿verdad? Sí, sigue derecho. Tú tienes acento como colombiano, mexicano, algo así. ¿Verdad? Kòm m te pwomèt nou m t ap sòti avè nou, chofè taksi an biza, li fè yon pakèt bagay ke li pa ta sipoze fè. Min gade li timoun nan lari la, fon ti chita. E, e, non, m p ap montre kay ou. M pa montre kay ou. E prezidan, e menm Donald Trump gen moun ki konn kay li. Timoun sa nou ba, menm Donald Trump konn kay, yo konn kay li. Timoun si n konn kay Deli, se yon pwoblèm li ye. Kisa, n ap vin anmède Deli? Li gen mennaj wi. Li gen, oh, a vle di son mennaj w ap chèche la nan abòne m yo. M p ap ka montre nou vizaj li non, but li gen.